Lamine Yamal kenbe aktyalite spò a. Nan yon premye tan, Yamal ki bitè nan match Espay kont Arabi Sawoudit la, vini uityèm pi jèn bitè nan istwa koup di mond. Li depase Lionel Messi. Yamal ki fè gòl ak 18 an 343 jou, devan Messi ki te fè gòl an 2006 ak 18 an e 357 jou. Men se pa sa k fè Yamal nan tout deba jodi a. Yamal nan tout deba pa rapò a yon deklarasyon ke l fè ke anpil moun estime ki jis. Genyen 2 kategori moun aprè deklarasyon sa. Yamal deklare depi kèlke tan foutbòl mondyal la pèdi yon seri de atis e pou li, li parèt enkyetan pou ane k ap vini nan jwèt sa. Des artistes kòm Ronaldinho, Neymar, Isco, Benzema, Messi ak lòt, jodi a la jwèt la manke atis sa yo. Foutbòl la vin parèt twò mekanik, li bezwen jwè ki genyen eksplozivite, ki genyen kreyativite, li te site Vinicius tou. Anpil moun kwè ke deklarasyon Lamal la gen anpil sans pou 2 rezon. 1, On premyè kategori moun ki nan foutbòl akademik lan, sètadi jwèt ki epire a, kote jwè yo, yo trè fò taktikman, avèk on nivo teknik akseptab, men se yo k genyen nan dènye tan sa yo la. Lè w pran Guardiola, se vre Guardiola te gen Messi, men modèl foutbòl Guardiola jwe a, li bezwen de foutbolè ki trè aplike, ki bon teknikman, men li pa bezwen de jwè eksplozif ki ap e vrèman fè de bagay de grigri tankou jan brezilyen yo renmen fè l, sa ki soti nan foutbòl lari a. E gon lòt modèl jwè foutbòl, tankou jan l di a Neymar, Benzema, lè w ap gade jwè sa yo, ou wè yo parèt trè natirèl pa rapò a sa y ap pwodui, pa rapò a sa y ap ofri moun. Mentnan, Yamal kwè ke li menm tou li fè pati de kategori jwè sa yo. Mentnan, Eske jodi a foutbòl la bezwen jan de atis sa yo? Paske lè ou pase Zidane, ou pase Ronaldo, Luis Nazario da Lima, ou pase Pelé, Messi, Ronaldinho, pou n site sa yo sèlman, Figo ak lòt. E jodi a ou rann ou kont foutbolè yo de plis an plis aplike. Mwen kwè ke anpil moun panse ke pa rapò a evolisyon jwèt la, pa rapò a enpòtans ke teknoloji vin genyen nan foutbòl la, n ap rann nou kont jwè avèk talan ine ki sòti nan foutbòl lari, ki genyen libète pou yo eksprime yo sou teren, ebyen jwè sa yo, y ap deplizanplis diminye. Men èske jwèt la ap manke foutbolè sa yo? Mwen kwè ke Gen 2 bagay ki fè on moun ki renmen stil foutbolè sa yo kapab pa jwenn yo, jan Lamine Yamal di l nan deklarasyon l lan. Paske, jodi a la, aspè ekonomik lan trè pouse vin rann ke foutbòl la, y ap esere epire l le plis posib pou yo retire tout sa k pa nesesè ladan l. E nan koze sa a, jwè ki gen anpil talan, nèg ki ap drible yo, nèg ki ap fè peti pon, etsetera yo, w ap rann ou kont ke jwè sa yo, yo vin mwens an vòg sou sikwi a. Fòk nou di tou, lè jwè a gen anpil talan, l trè trè fò la, ou oblije sèvi ak li. Men nan vin fè ke rezilta a vin priyorite tout moun sou spektak. Si se vre fanatik yo menm se spektak yo bezwen, men responsab de klèb e antite tankou UEFA, tankou FIFA k ap òganize, yo jis bezwen ke jwèt la, plis sponsò vini, ke jwèt la bon, antrenè, klèb, yo bezwen fè rezilta pou yo kapab anmagazine on kantite lajan. Nan yon premye tan, Yamal ki bitè nan match Espay kont Arabi Sawoudit la, vini uityèm pi jèn bitè nan istwa koup di mond. Li depase Lionel Messi. Yamal ki fè gòl ak 18 an 343 jou, devan Messi ki te fè gòl an 2006 ak 18 an e 357 jou. Men se pa sa k fè Yamal nan tout deba jodi a. Yamal nan tout deba pa rapò a yon deklarasyon ke l fè ke anpil moun estime ki jis. Genyen 2 kategori moun aprè deklarasyon sa. Yamal deklare depi kèlke tan foutbòl mondyal la pèdi yon seri de atis e e pou li, li parèt enkyetan pou ane k ap vini nan jwèt sa. Des artistes comme Ronaldinho, Neymar, Isco, Benzema, Messi ak lòt, jodi a la jwèt la manke atis sa yo. Foutbòl la vin parèt twò mekanik, li bezwen jwè ki genyen eksplozivite, ki genyen kreyativite, li te site Vinicius tou. Anpil moun kwè ke deklarasyon Lamal la gen anpil sans pou 2 rezon. 1, On premyè kategori moun ki nan foutbòl akademik lan, sètadi jwèt ki epire a, kote jwè yo, yo trè fò taktikman, avèk on nivo teknik akseptab, men se yo k genyen nan dènye tan sa yo la. Lè w pran Guardiola, se vre Guardiola te gen Messi, men modèl foutbòl Guardiola jwe a, li bezwen de foutbolè ki trè aplike, ki bon teknikman, men li pa bezwen de jwè eksplozif ki ap e vrèman fè de bagay de grigri tankou jan brezilyen yo renmen fè l, sa ki soti nan foutbòl lari a. E gon lòt modèl jwè foutbòl, tankou jan l di a Neymar, Benzema, lè w ap gade jwè sa yo, ou wè yo parèt trè natirèl pa rapò a sa y ap pwodui, pa rapò a sa y ap ofri moun. Mentnan, Yamal kwè ke li menm tou li fè pati de kategori jwè sa yo. Mentnan, Eske jodi a foutbòl la bezwen jan de atis sa yo? Paske lè ou pase Zidane, ou pase Ronaldo, Luis Nazario da Lima, ou pase Pelé, Messi, Ronaldinho, pou n site sa yo sèlman, Figo ak lòt. E jodi a ou rann ou kont foutbolè yo de plis an plis aplike. Mwen kwè ke anpil moun panse ke pa rapò a evolisyon jwèt la, pa rapò a enpòtans ke teknoloji vin genyen nan foutbòl la, n ap rann nou kont jwè avèk talan ine ki sòti nan foutbòl lari, ki genyen libète pou yo eksprime yo sou teren, ebyen jwè sa yo, y ap de plis an plis diminye. Men èske jwèt la ap manke foutbolè sa yo? Mwen kwè ke Gen 2 bagay ki fè on moun ki renmen stil foutbolè sa yo kapab pa jwenn yo, jan Lamine Yamal di l nan deklarasyon l lan. Paske, jodi a la, aspè ekonomik lan trè pouse vin rann ke foutbòl la, y ap esere epire l le plis posib pou yo retire tout sa k pa nesesè ladan l. E nan koze sa a, jwè ki gen anpil talan, nèg ki ap drible yo, nèg ki ap fè peti pon, etcetera yo, w ap rann ou kont ke jwè sa yo, yo vin mwens an vòg sou sikwi a. Fòk nou di tou, lè jwè a gen anpil talan, l trè trè fò la, ou oblije sèvi ak li. Men nan vin fè ke rezilta a vin priyorite tout moun sou spektak. Si se vre fanatik yo menm se spektak yo bezwen, men responsab de klèb e antite tankou UEFA, tankou FIFA k ap òganize, yo jis bezwen ke jwèt la, plis sponsò vini, ke jwèt la bon, antrenè, klèb, yo bezwen fè rezilta pou yo kapab anmagazine yon kantite lajan. Nan yon premye tan, Yamal ki bitè nan match Espay kont Arabi Sawoudit la, vini uityèm pi jèn bitè nan istwa koup di mond. Li depase Lionel Messi, Yamal ki fè gòl ak 18 an 343 jou, devan Messi ki te fè gòl an 2006 ak 18 an e 357 jou. Men se pa sa k fè Yamal nan tout deba jodi a. Yamal nan tout deba pa rapò a yon deklarasyon ke l fè ke anpil moun estime ki jis. Genyen 2 kategori moun aprè deklarasyon sa. Yamal deklare depi kèlke tan foutbòl mondyal la pèdi yon seri de atis e pou li, li parèt enkyetan pou ane k ap vini nan jwèt sa. Des artistes comme Ronaldinho, Neymar, Isco, Benzema, Messi ak lòt, jodi a la jwèt la manke atis sa yo. Foutbòl la vin parèt twò mekanik, li bezwen jwè ki genyen eksplozivite, ki genyen kreyativite. Li te site Vinicius tou. Anpil moun kwè ke deklarasyon Lamal la gen anpil sans pou 2 rezon. 1, On premyè kategori moun ki nan foutbòl akademik lan, sètadi jwèt ki epire a, kote jwè yo, yo trè fò taktikman, avèk on nivo teknik akseptab, men se yo k genyen nan dènye tan sa yo la. Lè w pran Guardiola, se vre Guardiola te gen Messi, men modèl foutbòl Guardiola jwe a, li bezwen de foutbolè ki trè aplike, ki bon teknikman, men li pa bezwen de jwè eksplozif ki ap e vrèman fè de bagay de grigri tankou jan brezilyen yo renmen fè l, sa ki soti nan foutbòl lari a. E gon lòt modèl jwè foutbòl, tankou jan l di a Neymar, Benzema, lè w ap gade jwè sa yo, ou wè yo parèt trè natirèl pa rapò a sa y ap pwodui, pa rapò a sa y ap ofri moun. Mentnan, Yamal kwè ke li menm tou li fè pati de kategori jwè sa yo. Mentnan, Eske jodi a foutbòl la bezwen jan de atis sa yo? Paske lè ou pase Zidane, ou pase Ronaldo, Luis Nazario da Lima, ou pase Pelé, Messi, Ronaldinho, pou n site sa yo sèlman, Figo ak lòt. E jodi a ou rann ou kont foutbolè yo de plis an plis aplike. Mwen kwè ke anpil moun panse ke pa rapò a evolisyon jwèt la, pa rapò a enpòtans ke teknoloji vin genyen nan foutbòl la, n ap rann nou kont jwè avèk talan ine ki sòti nan foutbòl lari, ki genyen libète pou yo eksprime yo sou teren, ebyen jwè sa yo, y ap de plis an plis diminye. Men èske jwèt la ap manke foutbolè sa yo? Mwen kwè ke Gen 2 bagay ki fè on moun ki renmen stil foutbolè sa yo kapab pa jwenn yo, jan Lamine Yamal di l nan deklarasyon l lan. Paske, jodi a la, aspè ekonomik lan trè pouse vin rann ke foutbòl la, y ap esere epire l le plis posib pou yo retire tout sa k pa nesesè ladan l. E nan koze sa a, jwè ki gen anpil talan, nèg ki ap drible yo, nèg ki ap fè peti pon, etsetera yo, w ap rann ou kont ke jwè sa yo, yo vin mwens an vòg sou sikwi a. Fòk nou di tou, lè jwè a gen anpil talan, l trè trè fò la, ou oblije sèvi ak li. Men nan vin fè ke rezilta a vin priyorite tout moun sou spektak. Si se vre fanatik yo menm se spektak yo bezwen, men responsab de klèb e antite tankou UEFA, tankou FIFA k ap òganize, yo jis bezwen ke jwèt la, plis sponsò vini, ke jwèt la bon, antrenè, klèb, yo bezwen fè rezilta pou yo kapab anmagazine yon kantite lajan. Sa vin fè ke Lamine Yamal fè pati de yon kategori jwè ki trè ra sou sikwi a la. Yamal ki fè gòl ak 18 an 343 jou, devan Messi ki te fè gòl an 2006 ak 18 an e 357 jou. Men se pa sa k fè Yamal nan tout deba jodi a. Yamal nan tout deba pa rapò a yon deklarasyon ke l fè ke anpil moun estime ki jis. Genyen 2 kategori moun aprè deklarasyon sa. Yamal deklare depi kèlke tan foutbòl mondyal la pèdi on seri de atis e pou li, li parèt enkyetan pou ane k ap vini nan jwèt sa. Des artistes kòm Ronaldinho, Neymar, Isco, Benzema, Messi ak lòt, jodi a la jwèt la manke atis sa yo. Foutbòl la vin parèt twò mekanik, Li bezwen jwè ki genyen eksplozivite, ki genyen kreyativite. Li te site Vinicius tou. Anpil moun kwè ke deklarasyon Lamal la gen anpil sans pou 2 rezon. 1, On premyè kategori moun ki nan foutbòl akademik lan, sètadi jwèt ki epire a, kote jwè yo, yo trè fò taktikman, avèk on nivo teknik akseptab, Men, se yo k genyen nan dènye tan sa yo la. Lè w pran Guardiola, se vre Guardiola te gen Messi, men modèl foutbòl Guardiola jwe a, li bezwen de foutbolè ki trè aplike, ki bon teknikman, men li pa bezwen de jwè eksplozif ki ap e vrèman fè de bagay de grigri tankou jan brezilyen yo renmen fè l, sa ki soti nan foutbòl lari a. E gon lòt modèl jwè foutbòl, tankou jan l di a Neymar, Benzema, lè w ap gade jwè sa yo, ou wè yo parèt trè natirèl pa rapò a sa y ap pwodui, pa rapò a sa y ap ofri moun. Mentnan, Yamal kwè ke li menm tou li fè pati de kategori jwè sa yo. Mentnan, Eske jodi a foutbòl la bezwen jan de atis sa yo? Paske lè ou pase Zidane, ou pase Ronaldo, Luis Nazario da Lima, ou pase Pelé, Messi, Ronaldinho, pou n site sa yo sèlman, Figo ak lòt. E jodi a, ou rann ou kont, foutbolè yo de pli zan plis aplike. Mwen kwè ke anpil moun panse ke pa rapò a evolisyon jwèt la, pa rapò a enpòtans ke teknoloji vin genyen nan foutbòl la, n ap rann nou kont jwè avèk talan ine ki sòti nan foutbòl lari, ki genyen libète pou yo eksprime yo sou teren, ebyen jwè sa yo, y ap de pli zan plis diminye. Men èske jwèt la ap manke foutbolè sa yo? Mwen kwè ke gen 2 bagay ki fè on moun ki renmen stil foutbolè sa yo kapab pa jwenn yo, jan Lamine Yamal di l nan deklarasyon l lan. Paske, jodi a la, aspè ekonomik lan trè pouse vin rann ke foutbòl la, y ap esere epire l le plis posib pou yo retire tout sa k pa nesesè ladan l. E nan koze sa a, jwè ki gen anpil talan, nèg ki ap drible yo, nèg ki ap fè peti pon, etsetera yo, w ap rann ou kont ke jwè sa yo, yo vin mwens an vòg sou sikwi a. Fòk nou di tou, lè jwè a gen anpil talan, l trè trè fò la, ou oblije sèvi ak li. Men nan vin fè ke rezilta a vin priyorite tout moun sou spektak. Si se vre fanatik yo menm se spektak yo bezwen, men responsab de klèb e antite tankou UEFA, tankou FIFA k ap òganize, yo jis bezwen ke jwèt la, plis sponsò vini, ke jwèt la bon, antrenè, klèb, yo bezwen fè rezilta pou yo kapab anmagazine yon kantite lajan. Sa vin fè ke Lamine Yamal fè pati de yon kategori jwè ki trè ra sou sikwi a la.